An pasan, epa m pa janm wè ti patnè ankò menm. Kòman l di m li menm? Nèg gwo? M kwè sa wi. Bon. Kòm misye t ap di m gen yon patnè ki t ap bay boul. Ou kwè misye ta va al Chili osinon se ki li ta kite zòn nan? Bon, chak fwa m ap pase nan zòn nan m pa janm wè misye menm. E misye toujou ap pase la souvan. M pa kwè misye ka fè sa non. Paske misye yon gwo nèg li ye, m pa kwè l t ap kite zòn nan pou vye ti nèg sa. Bon, ou kwè misye ta va kite zòn nan? Si misye kite zòn nan, sof si non misye ale Chili. Misye pa ka al Chili. Nèg wo sa yo se an Alman pou yo ale. Meli, Meli. Pale nèg la de yon bagay kidnapin y ap fè kaka. Konprann? Misye ap fè kaka. Fè m fè yon kanpe pase bay pale anpil. Misye ap fè. M ap pale nèg la de yon bagay kidnapin, y ap fè kaka. A vle di m p ap fè sòlda. Bon kounye a la nan jou sa yo k pral pase la m lou. M gen manch, bèy, ou konprann. M konnen ke m pral jwenn anpil sòlda monchè. Ap pale nèg la de yon bèy kidnapin, nèg la rete la, l ap fè kaka. Bon wè la, m ap tèlman jwenn sòlda, m ap tou kreye yon lame. Nèg ki pran m pou kaka, e lè m bezwen yon bon grenn pantalon, bon grenn tenis pou m met nan pye m. M ap al tann se lè li sot travay menm pou li ban m yon ti bèy menn. Pa nan bèy konsa papa. E Bondye fè m jwenn yon bon sòlda papa. E sòlda sa m jwenn nan men l, m pral ba misye yon, m pral ba misye yon misyon. E lè m fin ba misye misyon sa, si l konprann pi fè kaka menn, m ap tou elimine misye. Bon, an pasan menn, epa m pa janm wè w menm. Monchè ou konnen, aktivite travay fè m pa janm twò reta menm. An, ou jwenn yon travay menm? Non, ou konnen, lè w ap mache nan lari an, men, tanzantan ou twouve kèk bras. Epi sa fè, enpòtan, enpòtan, enpòtan. Sa fè, m vin pa twouve tan. Menm lè w te rele m, m te di w m t ap vini, men m pa t janm twouve tan vrèman vre. Se sa, men m gentan wè sa, m gentan wè se nou travay. M gentan wè sa, monchè, vant lan gwo menn. Kòb kòmanse anpil. Ou pa konn si se pa maladi ki ladan tou? Maladi, kòman maladi a? A monchè, bon konnen. Pwen peyi a. Di m kòman bagay yo ye menm, kòman ap vire menm, kòman tout aktivite yo ye menm. Paske lòtrejou menm, M rele w, ou di m bò Alice la w ye menm. Wi, m te bò Alice la, m t ap pale yon bagay avè misye. Men, vire m te fin vire, epi m te vin pa janm twouve tan ankò menm pou m rankontre. E sa fè m mal, ou konnen m pa ka pase anpil tan san nou pa wè. Ou konnen se zanmi m ou ye. Monchè. Bon, an pasan, èske tankou, èske se yon travay ou jwenn osinon se kèk ti bras w ap fè? A ou konnen, yo toujou ap fè bras pou met may pou viv, men èske se yon travay ou jwenn osinon? Bon, monchè se bras li ye. Se pa yon travay espesyal m trouve, se bras li ye. E ou menm, e travay pa w la, kòman sa te ye? M nan travay la, jiska prezan, bon, kenzèn mwen prèske rive la. Pou mwen, li reste m 4 jou, wi, 4 jou pou m konpli semèn, pou m konpli kenzèn mwen. An, e vrèman, poko, men, e patwon poko janm ba w anyen menm? Non, li poko ban m kòb. Wi. Li poko ban m kòb. Sa vle di se. Men m poko touche premye kenzèn nan. Sa vle di m dwe reste 4 jou pou kenzèn nan konpli pou m touche. Men sa vle di konnen fò m touche, paske m pa ka pa touche. Fò m pa touche. Wi, se sa menm. Non, depi w travay fò w touche. Ok. Fò m touche. Men, mwen menm, lè m al travay la, ou konnen, mwen m pa travay pa kenzèn, se tankou se chak semèn mwen travay. Men patwon an pa janm ba w yon ti bagay pou met nan pòch ou menm. Yo pa ban m anyen. Yo pa ban m anyen. Sa vle di, se m ap tann kenzèn mwen rive pou m touche. Men yo pa ban m anyen. Men tankou lè. Oh! Sa k gen la? Sa k gen la menm? Zantray. Ah, yo! Kouman w te ban m non an ankò menm? Alyas Master Fresh alyas kè lanfè tout tan. A vle di konsa, on lanfè ou ye menn? Gade. E si m fè mò devan w pou wè se yon kè lanfè m ye? Ah, yo, nou pap fè anpil pale. An palan de sa m gon misyon pou ou. Ki jan de misyon ye papa? Oh. Fò m mande m èske w ap ka fè y tou wi. Bon baz, bon e wòch mwen wi baz, kote w voye m prale G. Ah. Yo, on ti patnè menn. Ou konnen nou 3 zanmi ki te nan sektè a? Ya. Yo, m pral mande w yon pawòl men. Men baz m ba w kanpe an mafya ou pa veye, ou pa konn si lapolis pap pull up sou ou kanpe tankou. Sektè a la e mwen k ap kòmande. Ou mèt konnen. Ya, m ap koute w. Men sa m pral di w la men. Chonje m di w sektè a la mwen k ap kòmande. Menm si w wè gen ti bri bèyèy men depi tòg la nan sektè, ann poze. M ap vin apre w. Egzat. Ban m di w yon pawòl menn. Nèdji, ou pa rekonèt ti patnè a yo rele Nèdji a? Bon, ou k ap di m kòman m pral fè rekonèt li. Bon, m fenk tonbe nan zòn mafya ap mande m pou moun. M pa konnen moun papa. Y ap ay kase tèt w. Y ap ay kase tèt w. La kiyès ki la Master Fresh wi, alyas Kè Lanfè. M bliye. Ou konnen, ban m di w yon pawòl byen menn. Fò w bat pou fè mwayen lajan an pase demen si Dye vle m ta sipoze rive sou misye pou ou. Wi monchè, m ap fè sa monchè. Bon, mwen m pa kwè demen si Dye vle, menm si misye mete m nan aprèmidi, genlè mwen k ap leve nan kabann menm paske pou l pa bliye. Oh yo. Yo men sa k ap fèt la men? Nou poze kò anba yo ye. Ah, gen yon ti sòlda w ye, pou dat m ap tann ou, m wè ou di m w ap vini m pa. M pa konn si w ap patisipe ansanm avè m. Ah! Kanmenm. Banm oubli bon zanmanm ou ye. Banm pran pase. Oh Bondye! Poukisa se mwen nèg gwo fè tout konfyans sa epi m trayi l pou lajan? Antouka nèg gwo, padone m. Epi sa k plis pwoblèm nan, Tòg Wil di m si sa pran lari, m ap cho. E m pa konnen si nèg ou pa t esplike lòt moun sa. Si on lòt moun, si gentan esplike on lòt moun sa, epi sa pran lari, si l te gentan esplike lòt moun sa, sa pran lari, li pral di se mwen ki di moun sa. Antouka, fò m veye m ak miche wi. Ban m ale. Si nou 3 kanpe yon kote, yo vin tcheke yon nèg pou yon travay menn. Sou latèt devan menn. Èske nèg la ka parèt ou menm ki latèt dèyè a, se ou menm yal pran pandansetan m devan? Non. Ah monchè, e nèg ki devan ki pou twouve plas la, kòman fè se nèg dèyè ki pral twouve la? Egzakteman. Monchè, pandan nou 3 kanpe yon kote, i gon nèg ki vin chèche yon moun pou travay. Pandan nou 3 kanpe, n ap pase ti mizè an nou ansanm. Tande byen sa m pral di w lan wi. Pandan n ap pase ti mizè an nou ansanm, nèg la parèt. Ki nèg li pati pran? Nèg la ki jis dèyè a, kidonk se Nèdji menm. E sa m bezwen fè menm? Yow! Se misyon sa m pral ba w ranpli. M bezwen vide miche yon nabe. Epi, m ap pran djòb la. Baz, m p ap ba w manti. E mwen k rele kè lanfè a. Ah, monchè. Depi gen kòb kote w voye m prale. Depi gen kòb. Wè nan moman an la, pa gen okenn bras ki fèt san kòb di a. M ba w sa zantray ki mennen. Mwen m pa travay pa kenzèn, se tankou se chak semèn mwen travay. Men patwon pa janm ba w yon ti bagay pou met nan pòch ou menm pou. Li pa ban m anyen. Li pa ban m anyen. Sa vle di, se m ap tann kenzèn mwen rive pou m touche. Men li pa ban m anyen. Men tankou lè, men tankou pou manje, ou manje alèz, men se kòb ou pa gen nan pòch ou. Non, manje, pou manje, m manje alèz. M manje alèz, sa vle di se kòb la menm. Sa vle di m pa gen kòb nan pòch mwen epi, ou konprann. M ap tann kenzèn mwen rive pou misye kale m kòb mwen. Men monchè, m byen kontan wè w wi men. Ebyen, mwen menm tou Nèdi bon, kòm mwen menm kwè se pa semèn mwen touche. Ou menm ou touche pa kenzèn se zanmi m ou ye. Fò m ba w yon bagay pou w bwè dlo kanmenm. Paske pran sa w ap bwè dlo. Ou konnen sa 200 peso ye, w ap bwè dlo. Lè w achte dlo a pengo kite rès monnen an pou yo pa ba ou l non. Si w achte yon dlo pou 20 goud, ou konnen y ap ba w 180 goud. W ap kite monnen an. Anben ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Anben mwen ale di lè kenzèn pa m nan rive, jan sa ka ye a n ap pale kanmenm. Anben ok, pa gen pwoblèm. Zanmi. Sa yo rele zanmi men. Nèg la m poko touche, li oblije ban m 200 peso pou m achte yon dlo men. 200 peso, yon dlo m ta pral achte. Men manje 200 peso ap ban m. Lè m touche kòb pa m nan. Èske kounye a m pa jere yon nèg konsa, èske m pa mal men? Shit, in love men. Tout nèg yo bon nèg. Mwen pa mesye k nan lòt lòt bò a la. Fò m fè chimen pou mwen se pa li. Kwè se pa nèg la mesye. Nèg la pa misye menm non. Se m ap rive sou misye kanmenm pou m wè si te pa li menm. Jan m ap gade l la, li pa ka di m pa misye. Fò m rive sou misye kach. Oh, poukisa?